Ah, bon sa m ta renmen, m byen kontan ou reponn mwen kesyon sa, kijan l ap pare pou retounen an frè. Paske nou menm ki deyò a tou, nan Lasalin nan, yo menm tou ki deyò a tou, yo wè tou lè nou deyò nou mal alèz, nou mal fonksyone. Jan nou te konn fonksyone a, m ta renmen tou, jan lapè a, kòm tou, se nou menm ki mande, se pa bandi ki mande, se pèp Lasalin nan ki mande rejwi. Men se, lè se son pèp ki mande yon bagay ak yon bandi se pa menm. Se pèp la k mande rejwi. Paske m ta renmen pèp la li menm rejwi, pèp la li menm refonksyon. M ta renmen Lasalin retounen jan l ye a, jan l te a e jan l bezwen l lan. M pa ta renmen se popilasyon, se gouvènman, se lòt, se lòt, se lòt politisyen ki pral mete nou anfas. Men politisyen k t ap mete nou anfas yo, kounye a tout fin tonbe kaka nan men yo wi. Tout politisyen ki dèyè mete nou an kaka nan men yo, nan kounye a nou pral kanpe anfas yo kounye a. Sa vle di kisa lè w di kaka nan men yo a? Kaka nan men yo paske e popilasyon te mete dèyè nou anfas, ki te vin mete nou nan goumen, nou pa t janm nan goumen. Nou te konn ap viv frè an frè. Nou te konn ap viv frè an frè, nou te konn ap sot kay Jinò, nou pral kay Jinò, Jinò ap sot lakay nou, nou pral kay Jinò. Manje k ap sot nan bouch nou pral nan bouch Jinò, manje k ap sot nan bouch Jinò pral nan bouch nou. M ta renmen pou Lasalin reviv ankò. M pa ta renmen popilasyon, gouvènman PHTK retounen vin fè nou retounen lagè. E si PHTK ta retounen fè nou lagè, m menm kwè lagè a pral nan mouda PHTK. Afè pou bay PHTK pa vin bay pran pou pran nou pou ti tèt fè afè moman kou nan. Se PHTK ki te divize nou. PHTK te divize nou, m pa kache di nou sa. PHTK te konn ap bay, ki ta vin ap bay, vin boulvès lavi nou. Kounya la, PHTK nou pral tounen yon viris nan mouda PHTK kounya. M menm kwè Jovenel kounya, Jovenel mèt fè yon ti poze nan chalè l yo kounya. Paske nou menm la, nou bezwen reviv nan Lasalin, nou bezwen rejwi. Paske Lasalin kounya, nou bezwen Lasalin yon lòt mouvman kounya, Lasalin yon lòt pwoblèm. Lontan epòk, lontan epòk Junior, a Kiki, nou te konn ap viv plis cho bouzen, bagay plis cho madivin, nou te konn ap fè laji. Las e m pa konnen bagay yo di Jovenel la mwen menm. Jovenel te soti pou l vin fè nou demobilize nou, debleye nou nan zòn nan. Men nou tout se yon sèl Lasalin. Junior se timoun Lasalin, nou se timoun Lasalin. Junior pa sot Tibwa, l pa sot Jovena. Men nou, tande, nou ap pale trè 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 byen. Ki klas ou fè? Ki klas? M pa kache di sa bòs mwen menm, m kanpe nan setyèm, mwen menm mwen ba yo kounya, mwen Jovenel soti pou l vin dekabilize nou. Mwen menm m retounen, mwen menm m fè yon bak sou lekòl, mwen menm menm. Se bon, e kòm lapè serye, pèp la k mande lapè, mwen m kwè si se pèp ki mande la, e pèp la k mande lapè, se yon lapè serye l ye. Se yon lapè serye l ye. Men ki mesaj ou gen la pou otorite yo ni mesye yo? Ki mesye? Mesye ki gen zam nan men yo. Mesye ki gen zam nan men yo. A vle di la mwen m kwè pou mwen, ni mesye, ni nan bò pa m, ni nan bò pa lòt yo, mwen vle pou tout met zam yo atè, pou yo mande yon lòt chanjman pou Lasalin, pou jan Lasalin te viv la. Gade pou wè lise a. Lise pa ka fonksyone. Gade yon pwojè n gen pou n ap dòmi alèz. Li pa ka fonksyone, moun ap dòmi nan lari. E lè, bon gade lise a la, yo leve lise a la, lage jou Channmas. Channmas pa retire nou. Mwen menm nan lise a m te lekòl, Channmas pa retire nou mwen menm. M pa bezwen al lekòl Channmas, m pa bezwen al lekòl Tijo Bravena. Mwen renmen Lasalin, m vle lekòl, mwen renmen Lasalin, m vle rete. Yo te mèt ta ban m paspò, viza, m pa vle kite Lasalin pou menm pou yon goud. Alevwa m ta kite l menm pou yon milyon. Mwen menm mwen vle pou Lasalin rejwi ankò. Afè pou Jovenel la vin bay lòt gwoup PHTK vin bay, vin met dezizyon. Kounye a, ou vle di la nèg Junior yo avèk lòt gwoup la, nèg mesye yo, nou fè yon sèl la jodi a la. Nou fè yon sèl jodi a la. M pa kache di w sa. Men popilasyon ap tande nou la. Popilasyon peyi antyè nèt ap tande nou. Malgre Jovenel ta soti pou l mete dezisyon, m pa kache di w sa, n ap vire tout djòl zam nou an sèl sou bò Jovenel la. E ki garanti machin yo ka genyen? Garanti machin yo la, bò sa, m pa kache di w garanti machin yo la, tout machin yo alèz nèt. Si w kwè manti, al pase vizite machin yo pou w ap wè machin nan. W ap wè jan machin ap fonksyone bagay. Machin yo p ap nan kouri. Malgre machin yo ta nan kouri, m ta menm kwè se PHTK menm ki ta pran lòt nèg gwoup pa l yo a sot nan Tijo Bravena vin. Monchè felisitasyon frè m. Bòs mwen m pa kache w di sa afè pou Jovenel vin bay vin fè kaka n ap vire djòl zam nou sou Jovenel. Tande sa m di w la. Kòman w wè lapè an nan zòn nan? Bon pou mwen menm, li se yon fyète, lè m di se yon fyète ki se yon reyèl plezi daprèzavwa ke nou wè ke 2 gwoup yo reyini ki se timoun zòn nan, ke l te Junior, ke l te Bout Janjan, ke nou reyini pou nou fè sa yo rele lapè a, pou nou reviv yon lòt Lasalin, ke Lasalin mwen menm depi lè m ap grandi m ap viv lan, kote nou te konn fè CDR, nou te konn fè Ti Pako Nicolet, nou te konn fè bò Kapitòl, kote jounen jodi a, menm Zenith w ap gade jounen jodi a la, Opilans se avè nou menm, paske lè n ap fè Ti Pako Nicolet se te mèvèy nou te konn fè, ki vle di lè n ap fè l. Bon, nou menm, mouvman lapè a, mouvman lapè a k fèt la la, li trè bèl, paske gen twòp san k koule, nou di bon, ann pran konsyans antre nou menm, ke l te Bout Janjan, ke l te Junior. Bay twòp timoun kou twòp moun mouri ke ki se timoun zòn nan. Gen anpil notab ki kite zòn nan alèd de yon ensekirite ki pa bon nan zòn nan. Nou vle reyalize zòn nan kòmsi pou nou fè yon Lasalin tou nèf, tou nèf. Nou fè lapè, nou kreye lapè. Kote Jean-Jean chita, li mande nou lapè. Junior chita, tout moun ap preche lapè. Men, pwoblèm ki se poze anndan bout, anndan zòn nan la. Anndan zòn nan, pwoblèm ki te fèt, tout sa, yin yin sa, se te yon pwoblèm kòmsi ke, antanke kòmsi ke opozisyon e gouvènemantal. Nou menm, nou menm, nou menm, yo sibi nou, yo sible nou, yo di nou ke, yo di nou, wi, nou menm yo sible nou, yo di nou ke nou se gouvènemantal. Non. Nou pa gouvènemantal. Paske si nou te gouvènemantal, nou pa ta ka fè 5 an pral nan 6 an deyò. Pa gen okenn moun ki ta yon gouvènman pou li ta fè tan sa deyò. Non. Nou menm, sa n ap regle, nou t ap regle bagay timoun zòn a timoun zòn. Jounen jodi an la, nou remèsye tout lòt nèg yo, alye, alye, alye lòt nèg baz Bout Jojo ki t ap goumen yo, ki aksepte lapè a, Lolo, Mikanò, Enso, Mikanò, bagay sa yo. Nou nan zòn nan la, nou tèlman alèz la, pandan lapè a fèt la, nou kontan sa, nou renmen sa k ap fèt la. Paske zòn nan, Lasalin gentan yon pla men l pa ka pran gè ankò. Paske gè a yon gè lafanmi, fanmi kont fanmi, k ap goumen. Jounen jodi a la, nou wè nou tèlman alèz nan zòn nan la paske nou tout fè yon sèl la. Nòmal, nou alèz. E pa moun deyò t fè lapè a pou nou. E nou menm ki te leve gè nou, nou santi nou pa kapab ankò, nou fè lapè. Nou antann nou antre nou. Nou antann nou antre nou, nou menm ke gouvènman an te di l t ap fè lapè pou nou, yo plede vire nou, yo tounen nou, yo pa fè anyen, yo pa kapab. Nou menm nou fè afè nou pou kont nou paske timoun zòn nan nou ye. Nou kontan anpil pou sa k fèt Lasalin nan. Bout Janjan tou, kote l ye nan prizon an, li vini avè Junior, li fè lapè. Paske Jojo te leve gè a bagay Lasalin jounen jodi a la, malèrèz yo pa kapab ankò y ap dòmi deyò, lapli ap pase sou yo, tout anba ponp gazolin nan, yo tout sou plas Bisantnè. Jounen jodi a la nou met ansanm la, nou fè lapè nou, nou santi nou alèz. Tout moun retounen la. Moun yo retounen lakay yo. Moun yo retounen lakay yo, pa gen presyon, pa gen anyen, moun yo sikile menm jan an. Men senpleman nou bezwen yo fè kay yo pou nou paske nou menm nou antre se vre nou poko ka gen kote pou nou dòmi. Pase kay yo te kraze. Wi, kay yo kraze, nou pa gen kote pou nou dòmi. Avèk enstans ki konsène yo pou vin verifye kote kay yo te boule a pou bati l pou nou, mete an mi, paske nou bezwen kote pou nou dòmi. Lè nou rete la, kote ou wè la, kote w ap gade la. Bon, lapè a, tankou depi pa gen fistraksyon, pa gen slogan, pa gen voye moute, lapè ap kenbe. E lapè li ye la kenbe. Machann yo tou yo te pè, yo te mank konfyans men yo kòmanse vini youn pa youn. Mwen menm, e timoun zòn nan m ye. E la m fèt. Nenpòt 4 fwa. Avan yè m wè nou te ba l konferans pou nou fè lapè sa, m te wè Chabòy lan t ap E Chabòy la, Chabòy la li menm li pa an favè de nou e moun Gabriel Ogé Emilien, depite Lemè pa dakò lapè a. Depite Lemè. Donk lapè a pa nan avantaj yo? Non, paske lè la, lè tankou lè gen tire, cha a, yo toujou, Gabriel toujou jwenn kòb nan mache a pou distribiye ba lapolis sa yo. Yo peye cha pou yo ka tire sou nou, paske lè nou t ap fè konferans lan la, yo te peye cha pou l vin tire sou nou, paske lapè a pa bon pou yo. Yo gen moun k ap vòlè pou yo. Lè gen gè, yo fouye ti malerèz, fouye tout moun, machann yo pa alèz, yo pa ka, menm machann yo lè yo vann, yo pa ka kontwole kòb yo. Men se dwòl wi pou lapolis ta antre nan yon jimnastik konsa. Anben gen polis sa e bandi li ye tou. Ok, li pap janm aksepte pou gen lapè. Li pap janm aksepte pou gen lapè paske moun nan wè lapredi li poko ka touche. Li vin wè y ap ba l kòb detanzantan. Fò l kont pouvwa. Ok. Dakò, mèsi chè. Mèsi chè. Wè nou twò lwen, si te bò lakay mwen m tap ouvè pòt la m moutre nou tout bagay yo fè lakay mwen. Bon inisyativ mesye yo pran la, se yon bèl inisyativ. Wi m kontan anpil de lapè a mwen menm. Kisa w ap mande leta a kounye a? M ap mande leta a si chanjman, pwòpte, answa tou libere Janjan pou l ka lage, paske si Janjan te la, m pa t ap janm ka nan eta sa, menm si papa pitit mwen t ap mouri, Janjan t ap ban m èd avè yo, paske m te gen youn deja, menm si papa l te la, Janjan te ban m èd avè l. Paske lekòl pitit mwen e Janjan t peye lekòl pitit mwen. Pitit mwen wi, moun yo vini yo pran wi. Kase kay moun, tire tout anndan kay moun. Menm bekàn pitit mwen, frijidè m achte, yo leve tout. Èske w panse avèk lapè an sa ka refèt ankò? Non m pa ta renmen pou lapè sa fèt e gè a releve ankò paske moun ap mal viv. M ap dòmi la sou pon an m ap dòmi lè w wè lapli ap vini m pa gen kote pou m dòmi yon timoun nan men m. M ap pase mizè e grenn ponm ap ranmase pou m al lave pou m plen ti lwil pou m sove lavi manje pitit mwen tout sa m achte grenn dra m yo pa kite anyen menm. Se moun ki fè m kado sa yo met sou mwen. Men anndan Lasalin la, nan moman ke w ap pale la, nou pa. M ap mal viv mwen menm anndan Lasalin. Si Janjan te la, m pa t ap pase tout mizè sa yo. Chak vire tounen w ap viv yon timoun, chak vire tounen w ap nan kouri avè l, bal, grenn katouch, grenn lòsenn, w ap kouri anba machin, ou pa benyen konnen w ap sove vi w. Men si Janjan ta lage mwen, si Janjan te la tout bagay sa yo pa t ap janm fèt la. Si Janjan ta lage la, li t ap bon pou nou nou menm. Men lè Janjan vini, l ap jwenn yon kote k fè lapè konplètman. Wi, l ap jwenn yon kote k fè lapè, kounye a la nou p ap nan gè ankò, Janjan ap ba nou èd. Sa nou pèdi a, grenn dra nou pa genyen an, Janjan t ap ba nou l. Men m ap mal viv la mwen menm. Menm yon grenn dra m pa gen pou m kouvri kabann mwen. Atè m ap dòmi. Jounal 9 remèsi w, ok. Mèsi.